Nou ka toujou chanje l, nou ka toujou chanje l, nou ka toujou ranje l. Comment se fait-il, on Ayisyen pral fè vakans, kounye a se Sendomeng li pral fè l? Comment se fait-il, on Ayisyen, ou mande l pou l envesti, ou di w vle envesti an Ayiti, li di w non, e Sendomeng pou w ale? Reflechi, reflechi sa k ap fèt lan la a kounye a. So nan 5 an, nan 5 an, ki kote n a prale? So Ayisyen kòmanse pran lajan l, l ap envesti Sendomeng. Ki bon pou li. Paske l travay pou li, li pa vle pou l vin fè l an Ayiti, pou 1, pou yo pa kidnape l, pou yo pa touye l, e 3, pou yo pa kraze biznis li. So ou fè pwòp pitit pa w. Bon, mwen menm toujou di moun sa, se pa yon ekip moun nou wè k ap viv nan lòt peyi, se paske peyi a pa ba yo posibilite. Se pa pa chwa nou vin bò isit. Manman m fè m rantre Ozetazini, vin viv Ozetazini, l rezide m, se paske l konnen peyi a p ap bon pou mwen. Donk nou pa ka rann pwòp peyi pa nou envivab. Lè nou rann pwòp peyi pa nou envivab, Valcin-Lò di m poukisa m pa rantre ann Ayiti. Poukisa w pa kite Ayiti tou, se paske w pa ka kite Ayiti. So jodi an fò n kite stipidite. Stupid, stupidite, fò n kite sa yo rele stupid. Anvan lè yo pale ansanm avè nou pou eseye gide nou nan yon bagay, lè moun pa pale nou di yo, yo pa di anyen, gade atis yo, n lage yo sou do atis, pa vre? Lè youn eseye fon pran yon tan pou l fon konvèsasyon ansanm avèk nou, n kanpe n di poukisa n pa rantre ann Ayiti. Franchman, si w te kab kite Ayiti kounye w la, w t ap kite l, pa vre? Paske gon bann moun ki rann peyi a envivab. Ou menm tou a mantalite egzigi sa, avèk mantalite etwat sa, avèk ti mantalite minim sa, ou rann peyi a envivab tou. Paske w panse lèd. Ou panse lèd. Ou panse trè lèd. Ou panse trè lèd. La haine pa janm venk anyen. Ou menm kap pale de Jezi an. Sispann met Jezi devan lè nap fè bagay nou. Kòmanse fè pou tèt nou Jezi ap vin aprè pou nou. Tout bagay ann remèt li bay Jezi. Se pwoblèm sa n genyen. Paske m oblije repale a nou tout. Ann sispann met Jezi nan bagay nou. Leve, leve maten an la pa bwose dan w. Jezi ap vin bwose dan w pou ou. Leve demen maten la pa ranje kabann ou. Jezi pral bo, pral, ap vin, ap vin ranje kabann nan pou ou. Leve demen maten la pa benyen. Jezi ap vin benyen w. Leve demen maten la kraze peyi Jezi ap vin ranje l pou nou. M panse Jezi pral jwenn moun k ap ede tèt yo, olye nou menm kòmsi k ap kraze pa nou an. Yon peyi kòmsi bèl lanmè, tout bagay sa yo, nou pa ka gen yon teyat, yon kote pou n al nan sinema, nou pa ka gen okenn kote. Kounye a la Sendomeng nan lannwit, boulva male konn mande anraje, tout klèb ouvè, plezi. Moun lòt kote ap rantre, ap vin pran plezi yo, epi nou menm, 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 kou l fon lè, pa nou an fèmen. Kafou fèmen, Petyonvil fèmen. Laplèn, zòn Bon Repo al fèmen. Kòman yo rele e klèb sa a, Olympique fèmen. Pa ka gen plezi, pa ka gen anyen. Bon, menm ti sourit ou pa ka wè nan lari ankò. Nou te konn ap kouri dèyè ti sourit, nou pa t vle ti sourit, kounye a menm ti sourit moun pa ka fè ann Ayiti. Èske nou wè kote n rive la a? Èske nou wè kote n rive la a? Èske nou wè kote n soti n ap prale? Èske nou wè kote n prale? Èske nou wè kote n prale? Èske nou wè kot Sendomeng prale? Èske nou wè kote n prale? Èske nou wè kot Sendomeng prale? Siempre pa'lante nunca pa'tras. Toujou gad devan pa janm gad dèyè. Waw! Bravo! Kounye a pou w kanpe pou w di m poukisa m pa vin Ayiti. M pa konn al Ayiti. Jiskaprezan, m pa janm pa fè sa m gen pou m fè pou Ayiti non. Paske m gen enpresyon fò m ta plede poste yo sou entènèt pou m montre. Fò m fè moun wè. Paske alafen, fòk toujou gon moun ki pou vin ede. Wè la a kote n ye a la a? Kèlkeswa sa w ye ann Ayiti, kèlkeswa moun ou ye ann Ayiti, gon kote k rive la a, si l pa chanje, si n pa ka chanje mantalite nou, si n pa ka chanje vizyon nou, si n pa ka chanje fason de panse, si n pa ka chanje aksyon, fòm daksyon, sa n vle fè, just pran l. Pran traktè fann fwontyè a separe l voye Sendomeng lòt bò Epi sa n gen andan an, just voye dlo sou li paske n pa bezwen peyi ankò. Ann just kraze l.